sa yo ye la menm? Depi Ayiti nou zanmi, nou vin isit nou still zanmi. Pou jan ou te di isit te bon men gade kijan nou nan lari a menn. N ap mal pase toujou wi menn. Yo, m panse Miami te peyi Bondye, yo te di peyi Bondye menn. Mwen m panse lajan nan pye bwa l te ye vre wi. Monchè, jan bagay yo ye la frè m, fòk nou chèche yon jan kanmenm pou nou repanse bagay yo, pou nou sot nan lari a menn. Monchè, m panse Bondye ap beni nou kanmenm menn, ou konprann. Ap gon mirak, mirak la ap opere kanmenm. Yo bagay yo pa bon menm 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 la non nèg. Monchè, dèyè mate, dèyè mate konbyen kòb m poko fè yon dola, dèyè mate m grangou la menn, vant mwen ap fè m mal la. Yon gaz pa janm kite m menn. Lari sa pa bay anyen menn. Lari sa pa bay anyen menn. Se yon sèl jan pou lari sa ta bay, se swa w ta jwenn yon moun ki ede w, yon moun ki gen mwayen, yon moun ki gen bon kè. Bon, gade, depi maten w chita nan lari a, kit ou mande, ou p ap jwenn. Kit yo wè w, ou nan bezwen, yo p ap ba w. Kisa pou w fè ankò? E mwen, nan travay mwen, m kwè mwen pa wè pou mwen fè plis. Monchè, travay la enpòtan anpil. Travay la enpòtan anpil. Ou panse jan bagay sa ye la aktyèlman nan peyi sa, ou panse l ap fasil pou nou jwenn travay? Men freo, n achte kot lavi a fè fon la, n pa ka rete chita la non. Pa gen de chwa non men. Depi maten nou chita la. N ale non frè m. Pwoblèm m gen la paske m pap kapab avè l non, demen si Dye vle fò m mete l atè pou m pran lòt machin madanm nan paske m santi m bouke avè l. M mete m atè, m pa konprann sa k ap pase la. Franchman, m pa ka jwenn anyen, fò m franchman mete l atè menm. Paske. Eskize wi bòs la, machin nan gen l ap bay tèt chaje la. Bonswa wi, fò m wè sa k ap bay. Trè byen, trè byen, trè byen. Ou wè machin sa ki vle banm pwoblèm la depi avan yè, si lap pede mete m atè m pa konn sa k pase l menm, m pa konnen, m pa konnen. E se di la m rele la pou m wè kisa l ka fè pou mwen. Ban m gade, ban m gade m wè sa l genyen paske. Oh, talè, ou pa ka kouri antre nan machin nan, ou pa prezante kiyès ou ye pou m baw machin mwen konsa pou gade l. Non mwen menm se nan lari a m ye, w konprann, m ap nan lari a yon ti tan, degras m ap fè nan lari a. Ki jan de degras konsa w ap fè nan lari a? Se siye machin, tout bagay sa yo, w konprann, si moun nan ban m yon dola, m mande paske m ap travay tout bagay sa yo. Men kèk fwa m gade, fè ti brach nan machin nan tou, machin nan tou dèfwa. Ou konn gade? Pa tèlman non, m pa twò fò but m ka degaje m. Ebyen, voye sa w ka fè mwen, paske m bezwen al lakay mwen, madanm ap tann mwen, m gon piti ki fèk fèt, paske fò m ale, fò m ale paske m sot travay la, fò m ale. Bon m gade, m gade mwen. Avan tou, kijan w rele menm? Mwen menm, non pa m se Don. Don? Ebyen, anchante Don. Gade wè sa w ka fè pou mwen, paske fò m ale. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M mèt monte nan machin nan, m bay. W ap tcheke mwen? M ap tcheke l pou ou. Yeah. Ale la m wè. Li pa t vrèman gen anyen non bòs la. Sensèman, se batri a ki te mal ranje, ki t ap bay yon ti pwoblèm. But. Ou konnen menm m pa konnen nan machin, li pa pwòp mwen, m pa konnen. Non, li pa, li pa. Se dilè m toujou ba li, e pase m kanpe, kote m kanpe a, vrèman lwen lakay mwen, m bay dilè l Non, li pa gwo pwoblèm non. Ti pwoblèm tou piti. Apre sa, machin ou nòmal la. Mèt etèn li? Mèt etèn li. Dèfwa, lè w panse lavi an fini avè w, se poko janm sa. Men, Don ta rive jwenn chans li nan lari an, ann gade kijan sa pral pase. Monchè, se yon bagay ke m pa t janm te konn fè, mennen moun lakay la sou madanm nan, madanm nan pa aksepte tou. Men kanmenm, n ap pran chans lan. Mwen menm m pa gen pwoblèm non. Lakay la m pa gen pwoblèm, se ke ou pa fè mwen pase m vle ede kè m ouvri pou m ede pwochen nan lari a. Pou m ba yo opòtinite petèt, paske m pa ta renmen nou tout nan lari a. Si chak moun te fè l menm jan avè m, E anpil nan nou nou t ap rive lwen. Paske peyi m nan pa peyi moun. Ou konprann? Antouka, se Bondye ki voye w la paske sa fè lontan m nan lari a la. Nèg ap mal pase. Dèfwa nèg pase yon jou, 2 jou pa manje. Tout sa yo. Sa ok. Ebyen, m ap fè tout posiblite m pou ou. M ap voye w lekòl. Sa m fè, Bondye ap atravè sa m pa fè l ni pou ou, ni pou moun ki nan lari a k ap gade m la. M just fè l pou, m just fè l pou nèg anlè a ki pou ou konprann. So, ebyen nou prèske rive, nou pral kou n rive anlè a se yon kay, yon chanm li ye. M ap ba w yon ti chanm pou w ka rilaks ou, mèt alèz. Epi, lè n soti, nou al fè yon ti shopping. Mwen pa gen pwoblèm non, bòs la. Pase, bon, okontrè, m pa menm rive rantre la, m ap tou al fè shopping. Mwen pa gen pwoblèm pou sa. Yo! Gad jan piti a tris. Sa k gen la menm? Sa gen ti mèt? Se move lavi menm, m pa ka jwenn anyen, m pa gen machin pou m pye, m pa gen anyen. Yo piti, m pa prete non, palan de sa, kot lòt ti patnè a? Patnè, patnè m nan. Afè pa m nan, kote misye? Se pa patnè k konn avè w anba a la? Ya, patnè sa, sa k sot ap bebe defo a. Ok, ok. Misye gwo, misye. Yeah, yeah. Pa patnè m, nou toujou ansanm ya. Ya, misye. Kot misye, misye m vin tcheke la. Si, m pa wè misye non, papa. Misye varye menm. Ou konn kòman bagay yo ye isi menm. Move lavi ap pran nèg. Gen nenpòt 2 jou m pa wè piti a non, men sa k ap pase konsa? Move lavi k ap bat nèg isi menm. Tcheke nan zòn yo si w wè misye menm. So, m pa rete, m pral lakay misye la. Ah non. Sa ban m pwoblèm wi menn. Sa fè 2 jou m ap chèche piti a, m pa ka jwenn piti a mesye. Shit. Bòs la, m pake machin nan la, m pral fè yon bagay lòt bò a la. Ok, m ap tann ou. M ap vini. Gade sa kounye a la pa bon anyen menm. Chak jou, e toujou menm jou a, m ap chèche Doun m pa ka wè Doun. Oh, gade bòs la. Gran patwon, kijan w ye la? Ah, m ap teke bay yo la. Ok, bòs la. Pa gen lè cho. M ap voye w klin la, bòs la. Degaje w, degaje w, degaje w. Ale, ale. Oh, kiyès sa? Yo, deplase la, deplase la, freo. Tout sa men ap di patnè pa l men. Ranje kò papa. Pou tout sa men, ou pa janm pwòp men. Non, mesye. Gade kaka mesye Don. Dwòl wi, nèg yo kòmanse dwòl nan lari a wi mesye. Don ou bliye men. Bliye w kisa men, dabò men. Ou te janm abò men. Ou bliye men. Sa k pase la Don? Bliye w ki bò? Don, sa k pase la? Don, ansanm nou te ye Don nan lari a n ap fonksyone men n ap clean. N ap fonksyone ki bò piti? Ou wè m nan nivo freo, w ap fonksyone. Ah monchè, bagay yo pa ka fèt konsa men. Gad yon nèg dwòl mesye. Yo, yo, ranje kò, ranje kò, ranje kò, ranje kò. Don. Eskize, eskize, freo. Sa k gentan pase la, Don? Nou kwè ansanm nou te ye atè a. Ansanm ki bò, freo? Ansanm ki bò, men? Bon, lòt jou n ap fonksyone lòt bò ansanm, Don. Non, pa gen, pa gen, pa gen, pa gen, m pa konnen kote m te dwe. Deplase la, deplase la, deplase la, freo, deplase la. Deplase la, freo. A sa misye gen la, men? Don, boy, sa menm. Don kisa, men? Don kisa, freo? M kwè m rekonèt ou, men. Ale, deplase la. Zanmi, deplase la, deplase, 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 freo. Ey, bòs la, ann ale, ann ale, ann ale, bòs la, ann ale. Non, men se konn sa k pase a. Non, pa gen, pa gen, pa gen pase. Non, paske se yon vye vakabon, vye zenglendo sa, ou konprann, depi yo bezwen kòb, se la yo vini, y ap bay. Zanmi, deplase la, sa w rete w ap fè la toujou? Sa w bezwen la? Bòs la, pawòl pa pou ou. Sa w bezwen la? Kisa, kisa, kisa? Kat! M ap koute w. Ban m di w. Fèmen bouch ou. Talè, talè. M rekonèt misye depi Ayiti nou ansanm, bagay nan menm lekòl, nan menm katye. Nou vin antre isit ankò, m rekonèt misye, misye rekonèt mwen. Pòtoprens, isit ou panse l te siwo myèl, m ap piti a vin tonbe nan lari, n ap fonksyone ansanm. Ou konprann? Clean, whatever. Nou pa nan vòlè, nou just ap fonksyone. Sa misye ap fè m pa konnen. M gen kèk jou m pa wè misye, kounye a la m wè misye, m ap pale ak misye konsa, misye pran pòz li pa rekonèt mwen. Misye pa, e pa menm pran pòz, misye di l pa rekonèt mwen menm. E zanmi m misye. Èske w konn misye Don? Non. Pale klè, di sa w ap di a, èske w konn misye? Sèt. Mwen te konn nan lari a lòt jou a, se avèk misye m te ye, misye te fin kale lakay li. E vrèman vre, m t avèk misye. But m gon bon ti tan m pa janm wè l. E m wè se trayi misye te trayi m tou. Se sa k fè m pa t janm bay, se sa k fè lè misye parèt la. Men si w leve ansanm a nèg la depi Ayiti, e ou konnen m te bezwen yon lòt moun, ou kite nèg la ap pase mizè nan lari a, e poutan ou menm ou bon. Nou tou lè de a t ap manje menm pen an. Ou pa ka moutre akoz ou vin bon kounya la ou kite nèg la nèg la anba. Fòk ou gen konsyans. E frè l te ye. Lè l te gen 5 goud la, si l te gen 5 goud la, li te konn manje ansanm avè w. Ki konsyans ou genyen ou sou kabann pou nèg la toujou nan lari ap dòmi atè? Kisa ki repwoche w gade kounya ou gen bèl machin wap kondi ou chofè m. E li menm li si la e li te leve ansanm avè w. Konsa lavi a ye. Di m non. Monchè, sa w di a e verite li ye monchè e m ap pran konsyans, m ap pran konsyans, ou konprann. E si w ta konn se bon, p ap gen pwoblèm. Ou konprann? E patnè m li te ye. M te di w afè mwen, se sèl bagay la kounya la m te ka kite w nan lari a, men Bondye ap pèmèt mwen sa. M te gentan pran w, men li te ansanm avè w. Ou te ka di patwon m te gen tèl nèg. E te frè m li te ye, bon zanmi. W ap byen pase pou kite l, pou kite l. Enben patwon, m pa kite. On peyi pa bon. Yo, ou konn bagay apre jodi a? Ou pral lakay la pou. Paske si misye bon, fòk a bon tou. Pa gen pwoblèm non, mèsi anpil. Wi patwon, mèsi anpil. Ya mesye, apre jodi a, misye ap avè w. Pa gen pwoblèm non bòs la. Anvan nou kite la, m vle wè akò la pran konsyans. Si tout moun te pran konsyans, te konn kote yo sòti, yo konn kote yo ka tounen. Peyi a t ap ranje. E pa pou di ou bliye kote sòti, lè w rive ou ka tonbe nan twou. Mesye, fò n ba kou la pou n ale, paske m gen biznis fò m al jere, m gen tan nenpòt 5 è la. Pa gen pwoblèm non freo. M kontan wè w ankò. Mwen la freo. N ap pran n ap pran ansanm. Ok boss la. Ou mèt monte machin nan wi. Ok.